Mezanmi moun mwen yo men nou. M te di nou m ap gen mesaj pou nou. Ok. E aprezan fòk m di nou sa, pa bliye ke maladi kowona se kontinye lave men nou epi klòl, klowòks. Pa bliye pran klowòks, lave men nou. Epi alkòl, tande sa m di nou? Epi ankò, sa li vrèman bon. Li pral pete plafon. Depi nou menm nou swiv mwen, m te di nou m gen enfòmasyon pou m ba nou a tou moman, ba nou konsèy. Sa k genyen, n ap kapab pran klewokin an atandan. Klewokin nan bon anpil, anpil, anpil. Paske Lachin la prèske geri pi fò nan maladi l yo. Nou kòmanse dekouvri kèlke medikaman. Sa a, li vrèman bon pou l retire estrès. Kòmanse ap dekouvri kèlke bagay ki bon. Mwen ankouraje nou swiv kanal David, David Casimir epi Hermano Felix. Ban m di nou. Ban m yon like. Ou tande sa m di nou? Epi, ban m di nou fè yon zanmi nou swiv. Paske m toujou gen enfòmasyon ki vrèman bon pou nou. Kote m ye a m an Repiblik Dominikèn, a tou moman m gen yo, m ap lonje yo ba nou. Ti zanmi m yo, toujou sonje. Dave la wi, n ap vini. Kanal lan, lè w dekouvri kanal la, w ap wè bon enfòmasyon m kite pou ou. M ba w konsèy, pa bliye sa, sa se Dave ki pote l pou ou. Klewokin, baton chokola. Paske vrèman, li bon pou san, gade pou l kenbe kò a. Ok?